40 milyon de peso. M kwè senaryo a fini. Abinader pèdi 40 milyon de peso. Donk sa vle di tout bagay fini. Bon, bò kote pa m mesye ban m di nou byen. I gen ladwàn, i gen mesye Polifront yo. Mesye fò m di nou nèg yo s on bann moun ki anndan lajan men ki pi mal ke mas pòv defavorize. Paske lajan k ap travay la, epi se li k ap kriye pou blan. Sa di. Epi mas defavorize a, ebyen moun sa yo, yo kanpe djanm, yo di kite fwontyè a lan rete fèmen la, paske fòk omwen Dominiken respekte dwa nou, respekte nou antanke moun, antanke pèp. Nou di toutotan ke Dominiken pa respekte Ayisyen, ebyen n ap toujou ka rive fèmen fwontyè sa. Enspektè Manno bay yon gwo enfòmasyon la wi, e kesyon de 40 milyon dola ameriken. 40 milyon de peso ki simaye atè a la. Kiyès ki resevwa kòb sa? Ladwann gen lajan nan men l, lapolis Polifront gen lajan nan men l. Komisè Polifront la, li gen lajan nan men l. Donk sa vle di, yo tenyen je, yo kite senaryo a fèt, ou tande kout zam ap tire, manti pa gen anyen, epi e pandan ke gen 12 nèg, m pa kwè nèg BI yo te la non yè, ebyen 12 nèg ki te la yo, ebyen yo kite, imajine w 3 nèg, 4 nèg, oubyen 6 nèg ay kase on pòtay. Donk, sa a, nou ka konprann li mesye. Kèlkeswa timoun piti a ki fenk ale lekòl la, ka konprann sa k rive la. Pou bò kote pa m, mwen menm, m mande pou delege depatmantal la pran responsablite l, menm si li menm li pa te la. Alaverite, nou gon ti kal kredi kanmenm pou delege depatmantal la, paske li fè devwa l antanke delege. Li rele m, m rele yon lòt moun, m rele kamarad Bozlen, m di pote yon chèn ban m, Bozlen pote chèn nan bay delege a, delege a menm ale, yo fèmen pòtay la. E kounye a m panse ke si gen pòtay ki pral louvri, m ap mande dyaspora a, m ap mande tout moun pote, pote, pote kadna nou vini pou gen plis kadna nan pòtay la. Nou aprann pou jiskaprezan ta gen fosing k ap fèt pou ta antre anndan wi la. Jiskaprezan, y ap fè fosing, y ap travay, men gwoup nèg yo la, yo dèyè antre, y ap di se mwen menm ki fèmen, a se nou k fèmen. Bon, menm si se te mwen ki te fèmen pòtay la. Paske toutotan ke nou pa di pou fwontyè a pa louvri, nou pa di pou fwontyè a pa louvri. Paske nou konnen ti komèsan yo gen afè yo anndan an. Men nou di pou fwontyè a lan louvri, fòk gen kondisyon sine qua non. Kat sou tab, fòk gen akò siyen ant 2 gouvènman yo. Fòk gen akò ki siyen. E nan akò sa yo, nou mansyone de bagay kle. Afè kesyon estadi a, kote Ayisyen ap vini chak mwa, pa gen bagay konsa pyès ankò. M di fòk se chak 3 mwa pou yon Ayisyen ale, se travay lay travay, se pou yo bay tan pou y travay. Si apre 3 mwa a, Ayisyen an rantre nan peyi w la, i fè plis ke 3 mwa, i fè 3 mwa yon jou, ou mèt fè y peye 3500 peso a. Paske la a, i konnen i pa dwe rete, ou bay 90 jou, e nou ba yo 90 jou lakay nou tou. Donk sa vle di, fòk Dominiken respekte akò ke l siyen. Donk, e OEA, tout kote ki gen enstans ki konsène, pou aprè, pou Dominiken pa di yo pa t konnen akò ki te siyen la. Donk, Dominiken, yo trè frajil e yo vin montre ke se ledmi pèp ayisyen an ke yo ye. Alò, m pa pale de pèp dominiken non, m pale de Leta dominiken, se ledmi pèp ayisyen. E se de Leta yo, lè m ap konsidere Leta ayisyen ak Leta dominiken, yo fè yonn kont pèp ayisyen an. E nèg yo dèyè ekstèmine pèp ayisyen an pou yo menm yo blanchi ras yo. Donk, Fòk Dominiken trè frajil, trè, trè, trè pridan, paske nou se yon pèp ki fè istwa. E istwa nou di anpil bagay atravè lemonn. E m kwè n ap peye konsekans la, se istwa ke nou te fè deja. E nou se manman libète. Se nou menm Ayiti ki te konn ap mache libere tout pèp ki an esklavaj. E jounen jodi an, Dominiken bliye sa nou te fè pou li. Donk, nou menm, nou di nou pa bliye sa nou konn fè nan mond lan. E tout sa listwa ka repete. Ou ka panse kounye a ou gen gwo cha, gwo sesi, gwo sela. Ebyen nou menm nou ka fè, nou ka refè listwa sou ou. Dominiken panse ke i ka vin ban nou yon entèvansyon makiye de Kenya, pou i vin pran pòz i makiye l, i ranje l an Kenya pou i antre lakay nou, pou vin twonpe nou kòm pèp ki pi enbesil sur latè? Ebyen nou t ap bay repons sa a. Yo t ap rantre, men tè peyi Dayiti sa a, tè sent sa a, t ap tounen yon simtyè pou antere depi se sòlda dominiken. Mesye Manno, nou aprann pandan w ap vini la a, ta gen kèk moun wi ki gade w yon ti jan mal, ki ta fè kwè se ou menm ki fè yo fèmen fwontyè a ankò. Bon, e pou moun ki ap di sa yo, bon m pa gen pwoblèm pou yon moun di se mwen ki fè fèmen fwontyè, se mwen, bon m pa leta. M pa leta. Men mwen, mwen m pran responsablite m antank otorite. Fwontyè a poko ka louvri, pazavan ke pa genyen sa ki rele yon akò 4 sur tab ki fèt ak Dominiken. Nou n ap repete l, n ap di l, n ap redi l ankò, e ke pa gen akò, pa gen fwontyè k ap louvri. Fòk gen yon akò, fòk gen yon bagay ki siyen, ki di klè, men kòman pou fwontyè a relouvri, la n ap dakò, tout moun ap dakò. Toutafè. Msye Manno, e etanke youn nan otorite nan vil Wanament, ki enfòmasyon ou genyen sou sa ki pase yè a? Ki gwoup ou panse ki dèyè aksyon sa a? Bon, pou gwoup la, tout moun konnen gen yon teworis ne nan lokalite Wanament lan ki rele Estime Saint Juste. Misye rete Santiago konyè a, tout madanm li, pitit li. Paske non. Li vin avèk yo la a Wanament pou vin kase fwontyè a. E fòk mwen menm di w, gen anpil koze k ap pale la. Estime Saint Juste ta va lage prè de 6 nèg la dèyè m pou fizye m. Maten an lè m ap soti lakay mwen, m wè 3 nèg chita. Lè m tounen m voye on nèg ay gade, li di m li pa wè on grenn moun la. Sa vle di se mwen yo t ap tann pase pou yo t ap kontwole m, pou yo wè kote m fè, kote m ap mete pye m, etsetera. E mwen m nan tout lari a la. M nan tout lari. Mwen m la. Donk, si yo bezwen m, yo konn kay mwen. Yo konn kote pou yo rantre pran m. Rantre, pran m, fè sa y ap fè a. Men pa bliye, atansyon pou se pa menm bagay Jovenel la k pase. Pou apre n apre yo regrèt. Mwen m vle mouri zam a la men. On nèg w ap tire sou mwen, m ap tire sou ou, w ap tonbe. E si on nèg ou ta vle fè l fas a fas, pa gen pwoblèm. Lè sa m konnen m gentan tire w, ou gentan tire m, m tire w, ou tire m, nou tou de mouri. Sa vle di mesye Manno ou ta prè si toutfwa on nèg ta dèyè atake w e pa zam? Si Estime vle fè l, se li k pou fè l ak men l. M pa kwè li bezwen voye moun. Se sa rele lach. Si Estime vle fè l, se li k pou vin fè l. Pou tout moun Wanament wè l. E fò m ba w, Estime panse ke, paske m kwè gen prè de, m gen prè de 10 nèg nan dyaspora ki rele m la ke y ap antre. Y ap antre. Ou konprann? Y ap antre. E yo ap antre, yo p ap antre pou Manno, y ap antre pou Estime. Donk, si Estime ap tande kounye a la, sa k ap pase, sa k ap prepare pou li, li panse kote l ye Santiago a nèg yo p ap twouve l? Se la mafya ki nan dèyè mafya wi. E kounye a se mafya k pral nan bonda Estime wi. Ebyen mafya ap soti lòt bò e nan dèyè Estime. E m te ba l yon demi mo lòtrejou. M te di l konsa fèt atansyon pou ke tout sa w fè nan 50 an, ou pa pèdi yo nan yon jou. Kiyès ki Estime nan menm? Pale nou de li. Bon, Estime, ou pa konnen Estime. Estime se yon ansyen vis delege e s on ansyen teworis, tiyè, nèg k ap tiye moun an plen piblik Wanament. e ke, wè, bon, gon nèg bay yo yon bagay. Donk, lavalasyen, donk s on nèg ki pa pè fè nenpòt bagay. Depi se pou lajan, Estime, ou lonmen non a Estime, epi gade zizèy bat konsa. Se konsa zizèy bat. Ou konn wè zèl a pwason, epi zizèy bat konsa. Se konsa Estime ye. Depi ou pale lajan, bon, zizèy a Estime bat. Donk sa vle di, s on nèg ki renmen lajan. Donk, m pa konn, bon, mwen menm, mwen s on nèg, m gen lajan, m gen lajan, m pa gen lajan, m pa gen lajan. E m ap viv. M ap viv. Donk sa vle di ke yon moun ki mete lajan devan, ebyen w ap fè lèd.